Mwen di w mèsi dèske w like e mèsi tou dèske w abòne. E tou aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ke n ap poste. Byen rapid, ann nou rantre nan videyo a. Waw! Sa ta vrèman enpòtan pou gen yon telefòn tankou yon konpitè. Li trè fasil e li trè rapid pou fè sou telefòn ou. Jan nou sot konstate l la, an kòmansman videyo a nou te moutre w kòman ke telefòn mwen an te vin parèt an konpitè. Li trè senp e trè fasil. Pa gen anyen ki konplike. Sa ke n ap jis bezwen fè, nou prale ansanm avè m byen rapid nan Play Store, nou pral fè rechèch yon ti aplikasyon ki rele Computer Launcher. Play Store. Play Store. Ok, aplikasyon ki rele Play Store a, men li. Klike ladan l. Nou prale nan ba de rechèch la anlè a la. Men li. Epi nou pral make Computer. Launcher. Ok, li tou ba w li, Computer Launcher 2, n ap pran anba, twazyèm nan. Epi la, jan n ap konstate l la, mwen m gentan genyen l deja sou telefòn mwen, li tou di pou mwen ka aktyalize l. Ou menm si w poko te genyen l, l ap ba w telechaje osinon enstale. Mwen menm m ap ba l aktyalize. Ok. Ban m tou ba l 5 etwal paske pou mwen se yon meyè aplikasyon. Ou menm si toutfwa ke w telechaje yon aplikasyon nan Play Store, li bon, tou kalifye l paske l bon. Ok. Es muy buena app. Ok. M tou felisite aplikasyon an. Ou menm si w poko te fè sa, m konseye w fè sa. Ok. La aplikasyon ap aktyalize byen rapid. N ap kontinye pasyan. Ok. N ap fè bak. E nan la nou pral chache aplikasyon ansanm avè m byen rapid. Ok. Kidonk, aplikasyon lan mwen la. Ok, men aplikasyon an, Computer Launcher 2. Nou klike ladan l. Epi l ap ouvè l ba w konsa. Epi yon fwa ke l ba w li la, n ap byen konstate la, li gentan transfòme telefòn nan ba w an fas konpitè a nòmalman. Ok, la si nou ale la, epi nou ka wè, li ba w opsyon an trè senp, trè fasil, tankou menm jan se konpitè ou genyen. Ebyen, si n ale nan paramèt la, ann ale avè m nan paramèt telefòn nan. Ok, nan paramèt. Byen rapid, nou pral chache aplikasyon. Aplikasyon. Epi nou pral chache aplikasyon nou sot ladan l lan. Computer Launcher. Ok. Men li, nou klike sou li. Yon fwa ke nou klike sou li, epi nou pral moute, nou pral ale la kote ki make Acceso. Epi nou pral bay aksè nan telefòn nou an. Si tout fwa nou wè ti opsyon sa dekoche, n ap koche l. Nou wè sa ankò dekoche, n ap koche l. Epi n ap fè bak ankò. Epi nou prale nan pèmi. Si tout fwa nou wè yo dekoche, n ap koche yo. Epi n ap fè bak. Se tout sa. Epi la nou prale la nan pantalla de inicio. Epi nou bay la, nou aktive aplikasyon nan telefòn nou. Yon fwa ke nou fin bay la, kounye a nou prale la kote ki make instalar appli. Nou bay la, epi n al aktive. A di pi pèmite nou enstale lòt aplikasyon nan telefòn nou. Ok, nou fè bak ankò. Nou fè bak ankò. N ale kote ki make cambiar los ajustes del sistema. Epi la, n ap wè sa. Si pa t koche, n ap koche l konsa. Epi nou fè bak, nou fè bak, la nou tounen nèt nan telefòn nou. Byen rapid, se trè senp. Pa gen anyen konplike, jan n ap byen konstate la, men li. Nou gentan gen yon konpitè padizan ke se yon Android li ye. Kounye a la pou itilize l se trè senp. Si nou klike la ankò, n ap byen konstate la, tout sa yo se bouton pou moute klète. Ok, klète. Sin sa yo, tout sa yo se fondo epi klète. La se fondo. Sa vle di kote ou ka jwenn imaj pou ka mete nan inisye telefòn ou an. Pa egzanp, la gon pakèt bèl koulè, gon pakèt bèl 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 imaj, m panse ke ou ka chwazi mete nan inisye telefòn ou an. Se trè senp e trè fasil. Pa egzanp, si m ta anvi mete yonn, m chwazi mete iPhone sa. Se trè senp, epi m ba l la kote ki make descargar osinon m ba l aplike la, konsa, epi la, li pral moute ladan kòrèkteman. Ok? La si w vle telechaje ou tou kite l nan telefòn ou, ou ka fè l. Ok, kidonk mwen menm se premye a ke m renmen, m ap kite premye a la. Epi m bay ok. Ok, yon fwa ke m bay lan ti flèch la, tout bagay gentan ok. La, jan n ap byen konstate la, nou gentan gen yon telefòn konpitè. Ebyen, se tout videyo sa nou te gen pou nou te pote pou jodi a. Se pa bliye pandan ke w fin gade videyo a, pataje l, envite plis zanmi w abòne avèk chanèl la. Se youn nan meyè fason ki pral ban nou plis fòs, plis kouraj pou nou travay plis pou ou. Babay, n ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa ki se Hit Lakay Hit. Si w bliye non m, ou ka rele m Black. Ayy!